Kòman w te wè ti restoran? Bèl ti bagay. Wi. Bon ti bagay. Wi, manje a trè gou. Manje a trè gou, trè delisye. Wi. E la m toujou, dèfwa, wè gwo restoran sa yo, e la m toujou mennen moun yo, kòmsi lè m a yon fi, m toujou fè l frekante gwo kote. Ebyen, sa vle di mwen vivi anpil wi. Non, oh, e pa plizyè fi cheri, sa vle di e pa sèl ou m genyen pou la premyè fwa. Oh, sa vle di konbyen fi ou genyen? Non, sa vle di, m pase lòt fi deja, men pou le moman, e ou m genyen sèlman. Ah. Sa vle di depi lè m fèt e ou sèlman pou m ta genyen? Non, m pa di sa. Ah, ok. Ou konnen, mwen m tou, wè lòt semèn nan, m pral mennen w nan ti lanmè, ti bagay sa yo. M ap mennen w fè gwo vi, kòmsi, lè kòmsi nou pa ansanm ankò. M ka sonje. Alèz. Dakò. Bagay sa yo, ou konnen mwen menm depi m a yon fi, m toujou fè yon jan pou m toujou byen sipòte l, ou konprann? Ok chéri. Epi n ap fè yon ti kanpe la, n ap fè yon ti van, ou konprann? Nou gen kèk tan n pa fè bagay sa yo, ou konnen m pa gen tan pou sa. Kòmsi lè m resi gen ti tan an, fò m ba w tan. Ou konnen fi, fi mande tan, mande tout bagay. Jere sa. Ou konprann? Ou konnen gen fi deyò a, kòmsi lè mari yo pa ba yo tan, yo al twonpe lòt fi la. Kot w ap di sa? Meni, meni. Meni, meni. Gade, ann ale. Sa w vle di? Hein? Se sa manman m, cheri. Manman! Men gade jan m enbesil pou mwen. Manman wi. E mwen cheri. E kounye a l ap di m konsa l pa gen lòt fi, se mwen. Non, pa gen lòt fi, pa mwen. E pa gen lòt fi. Se pa mwen m ye vre? Manman w. O, fòk e mwen m toujou ap di w fi sa e manman m. Pa manyen m. Pa manyen m. E manman m pou enbesil. Cheri, mande l pou wè, mande l pou wè. E kounya m ap di l. Sòti w sot anba avè l, m te wè w depi anba. Non, monchè, e pa sòti m sòti, a vle di a manman m sòti. Wi, wi. Nan restoran m sòti, epi lakay la, ou kite m lakay la san manje. E pa manman m wi. Non. Ou kite m san manje, Gavin. Non, cheri, fò w ka konprann mwen, fò w ka konprann mwen. Paske se pa vre. M pa toujou ap esplike w, m pa toujou ap esplike w manman m yon bèl timoun li ye. Bèl ti granmoun, paske manman m fè m bonè. Depi a 17 an, manman m fè m. Wi, wi, kounye a ki laj manman w? Non, manman m gen 34 an. 34 an, ou gen 17 an? Wi, wi. Ou pa t konnen se yon timoun ou te ye, yon sèl fanm pou posede? Kote w ap travay pou gen de fanm? Bon cheri, kote m ap travay pou m gen de fanm? Mwen menm m ale, mwen ale. Fè misye respekte w. Manman. Kòman m ap kite, m pa ka kite manman m pou kont mwen. M pa ka kite manman m pou kont mwen. Ann ale, gade, ann ale. Ann ale, gade se Manman, manman m ap vini, ou mèt tann mwen lakay, ou mèt tann mwen lakay. Sa l rele lespri mwen. Ah, gad yon kout ba. Gad yon kout ba pou mwen. Gad yon kout ba. Bat mwen. Bat mwen. Oh, sa w genyen, cheri? Gen lè w pran baye. Apa sa w genyen? Jan m te fè l konfyans. Ah, tande, ann pale, ann pale de yon lòt bagay, tande. Tande. Ah, tande, m ap pale ansanm avè w, sa w gen w ap bay tèt ou pwoblèm nan. Sa w genyen menm? Oh, jan m te fè l konfyans, jan l te fè m renmen l. Oh. Ey, misye yon vagabon li ye, cheri. Misye, sa ti fanm, cheri. Kounya m ap wè sa, se ti gason vagabon l te ye. Ah, wè m pa t ap ba w manti. Wè m pa t ap ba w manti. Bon, mwen menm, m t ap pale ansanm avè w, mwen menm, poukisa w pa t vle rete ansanm avè m? Bon, pa kouri, jan w kraze kè m la, jan w vyole lespri m la kounya pou m al fè w konfyans se menm avè w. Kòman ou pa ka renmen ansanm avè m nan? Men ou konnen m pa gen lòt fi, dat m ap pale ansanm avè w. Wi, ok, ok. Men m ap panse pou ou, m pa vle. Men poukisa w pa ka renmen ansanm avè m? Cheri, m pwomèt ou sa cheri. Depi w aksepte m nan vi w, se sèl ou m ap renmen. Non, chouchou. M ap ka reponn ou, men kounya m ap panse pou ou. Se sa k te rive m nan pa rive. Se sa k te rive m nan pa rive. Non, ou mèt fè m konfyans cheri. M p ap fè sa. Non, poutèt ki sa cheri? Pou sa k te rive m nan pa rive m. Pou jan nonm sa kraze kè m la, kounya la. Ankò non cheri. Ebyen ok chouchou. Ebyen ok, n ap panse m apre. Dakò. Ou mèt kwè m cheri, m p ap twonpe w. Bon, m pwomèt ou m p ap fè sa. M p ap twonpe w non cheri. Se sèl ou m ap genyen cheri. Sèl mwen w ap genyen? Wi. Ou si deja di? Wi cheri.